Twazyèm kesyon. E twazyèm kesyon, e twazyèm kesyon. Nan ki jou Jezi ap vini, nan ki dat, nan ki ane? Oh! Lele! Lele! Sa w gen ou rele m an gran konsa? M dwe moun nan zòn nan wi. Ebyen w ap pran plas pi gran nan men m. Anben men mwen wi, di m sa w ap di m nan non. Nan kòb m te ba w la, ta prete m 100 goud. Kòb w ap mande m prete pou w rele m an gran konsa? Ah monchè men, ta ban m kòb la. Anvan m ba w kòb la, m ap poze w 3 kesyon. Si w reponn yo, m ap ba w kòb la. Ki jan de bagay sa a? Pou prete m kòb la kesyon pou poze m? An bon w pa ko prè m ale wi. Ah monchè pa koute kòlè w. Ou mèt poze m kesyon yo. Ok, prepare w wi, m pral poze w 3 kesyon. Premye kesyon, e premye kesyon, ki bò Jezi te kanpe lè l t ap fè tè a? Oh! Kòman m fè konn bagay sa a? Bon m pa t la menm. Ou gentan pèdi youn. Dezyèm kesyon, kiyès ki te trayi Jezi? Pyè monchè, tout timoun konn bagay sa a. Ok, bravo, ou gentan kenbe youn. Depi w kenbe youn ankò w ap genyen. Twazyèm kesyon, e twazyèm kesyon, e twazyèm kesyon. Nan ki jou Jezi ap vini, nan ki dat, nan ki ane? Wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman bagay la.